Mezanmi live Wendy a fenk fini la. Anpil fanatik rete desu de sa Wendy pote pou yo. Men kisa Wendy te ka fè an plis? Ayisyen gentan abitye avèk sa lòt atis yo te pote pou yo deja. Men pou senplisite ke atis la mete nan live li a, enben majorite moun ki tap gade videyo yo, yo pa satisfè. Kisa Wendy ap pote an plis nan lòt pwochen jou yo, kòm li pwomèt ke gen lòt bagay kap vini, li pa bay ni jou ni dat, enben kisa lap pote ke ka fè diferans lan? Kisa mwen menm ka ba, ki kritik ke mwen ka pote avèk live sa? Premye bagay, yo te ka mete plis moun nan set la, paske nou te kapab resanti ke sou set la pat gen anpil moun, se te ti gwoup moun ki te gen an. Yo te ka mete plis fans nan set la pou te ka fè plis bri. Plis, yo te ka plis ajite kamera yo pou yo te kapab fè, pou yo te ka fè vibrasyon, pou yo te kapab santi vibrasyon atravè de imaj la. Apre sa, lòt kritik ke m genyen tou, se pou yo te ka mete plis limyè, jan lòt live yo te ka fè a, mete plis limyè. Lè konsa, ou t ap transpòte oubyen transmèt enèji ke ou menm ou anvi transmèt la bay moun ki t ap gade yo. Men pou atis la menm, atis la byen pase, men se moun ki aranje live la oubyen sit la ki ta dwe met bagay yo anfòm pou atis la byen pase, enben moun ki t ap manage live la yo mal pase. E nou ka konprann tou paske Wendy pa t gen anpil sponsor, yon sèl sponsor ke nou ka wè la, sèl Barbancourt, tandiske ke lòt atis yo te gen anpil sponsor. Si w gade live Roody Roodboy, live tout lòt rès live yo, gen anpil sponsor. E Wendy menm li te gen yon sèl grenn sponsor ki se te Barbancourt. Sa pèmèt ke ou gen mwens, li te gen mwens resous pou l te kapab fè live la vin pi chè. E nou mete tout sa an konsiderasyon. Mete apa ke te gen plis ke 100 000 moun ki te peye live la 5 dola. Men nou mete sa apa, paske atis yo te gen plis kòb toujou, lòt atis yo te gen plis kòb toujou pou te ka fè live la. Enben, se yon kòmansman, n ap di atis la byenvini nan tchèbay la ankò, epi n espere ke ou remèt, ou refè, epi ou repran plas ou kòm king ke ou di ke ou menm ou ye a. Enben, se sa nou te vin pote nan videyo a. Nou espere ke ou menm ou te renmen videyo a. Ban m yon like, abone, mèsi, e a la pwochèn.